Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. Non pa m se Willing Officiel. Jodi a m vin fè yon ti pale avè nou ki p ap dire anpil tan. Mwen ta renmen ou gade videyo sa a jiska lafen. L ap vrèman enpòtan pou ou. Epi tou, w ap kite yon kòmantè ki vrèman espesyal ki konsène de videyo sa. Nou pa remake sou entènèt la gen yon bagay, yon bagay ki enpòtan ki ka chanje vi w, ki ka k ap bon pou ou. Okenn blogè yo pa poste l. Yo jis poste sa k mal la, sa k pa bon an. Ou konprann? Yo jis la pou yo dekouraje w. An nou pran yon egzanp sou wout Mestik la. W ap kapab wè tout ap poste kote moun y ap pase mizè nan wout la. Kote moun yo ap di w, ap di yo ki mizè ke yo pase nan wout la. Yo poste tout. Ban m di w yon bagay. Se yon kesyon jis ou menm pou toujou rete anba yo. Pou toujou ap travay avè yo. Pafwa lè yo bezwen voye, pou yo ka voye w. Pou yo ka toujou ap di w men 50 goud nan men. Ban m di w yon bagay. Ou wè ou menm ki gen lide pran wout Mestik la. Mwen menm m panko gen lide a. Men m panse se lòm mwen ye. Ou kapab wè jodi a m pa gen lide a, demen yon bagay pase nan tèt mwen, m a rive gen lide a. Paske nou menm lòm se lè mont nou ye. Ou konprann? E m pa dekouraje w si w gen lide pran wout Mestik. Poukisa lavi a chèche pou chèche epi pou ka reyalize sa w bezwen sa w bezwen fè a. Ban m di w byen, pa gen anyen k dous. Menm manje w ap manje, ou te ka panse manje a pa cho, manje a cho. Pa egzanp, si manje a pa pouse okenn vapè, li sèlman senp, ou ka panse l pa cho. Sèlman ou menm ou boure l nan bouch ou, epi w boule ladan l. Se jis pou wè lavi a pa fasil, lavi a fò w redi pou w met venn nan vyann ou, konprann, pou w redi pou w wè sa w vle reyalize a pou w kapab wè si w ka fè siksè avè l. Pa egzanp, gen anpil nan nou lè n ap pran wout mestik, lè n ap fè yon bagay, nou toujou ap mande tout moun konsèy. Ban m di w, lè w ap fè yon bagay, pa mande okenn moun konsèy. Jis fè l pou tèt ou. Si l bon pou ou, li ret a ou menm. Li pa bon pou ou tou, li ret a ou menm. Ou wè moun ou pral mande konsèy la, depi l pa gen lide a nan tèt li, li p ap ba w bon lide. Kèlkeswa yon biznis ou pral fè, depi moun nan pa gen lide fè biznis nan tèt li, li p ap janm ba w bon lide ou menm pou w al fè biznis. L ap toujou di w, a mwen, m wè se kòb ou pral envesti pou granmesi. Manti! Se bon ou wè l ap bon pou ou. Ou konprann? A nenpòt sa w gen w ap fè, fè l a ou menm sèl. Gen yon moun ou ka mande konsèy, ou jis mande moun nan konsèy varye. Men vrèman, konsèy pa w la, vrèman desizyon pa w la, se nan tèt ou li ye. N ap kapab wè, nan moman lè afè 1500 dola t ap sikile sou tout rezo de viza 1500 dola. W ap wè sèl 2 nèg ki te parèt tèt yo sou rezo, ki t ap bay nèg presyon. Ou konprann? Ki pa t pè moun ki parèt tèt yo. Ye, tann mwen, yon pèsonaj ki rele Olid Benjamin avè yon pèsonaj ki rele Anèl Brifil. W ap kapab wè tout lòt blogè yo. Yo antre tèt yo kwè fo lajan. La notre fwa la yo vin soti tèt yo. Konprann? Yo vin soti tèt yo. Yo wè gen twòp zen k ap pase sou entènèt la, yo wè yo ka pèdi yo. Konprann pou vyou, ou wè yo vin parèt tèt yo. Nenpòt ti sa k gen, ou wè yo vin poste l. Ou menm ki gen lide fè yon bagay, pa mande moun konsèy fè bagay w ap pwòp ou menm. Li bon, li ret a ou menm. Li pa bon, li ret a ou menm. Konprann? Mwen swete w pataje videyo sa pou l ka rive sou plis moun. Nenpòt sa w gen w ap regle a, pa mande moun konsèy. Depi w wè w ap sòti, pa egzanp, w ap vwayaje, w ap mande moun konsèy jis pou yo ka prete w kòb, pou yo ka fè w kado degouden. Depi w gen kòb ou nan pòch ou, ou gen kòb ou nan dèyè w, ou pa mande moun prete, ou pa mande moun prete, ou pa mande moun konsèy. Jis fè afè w. Si te pou viza w pou w al achte, al achte viza w. Si te wout a pye w ap pran, pran wout a pye w. Si te machin w ap pran, pran wout machin. Depi w ap mande moun konsèy, moun ki pa ka vwayaje a, l p ap ba w bon ide a. Epi l gen bon ide a nan tèt li, li wè reyalite a, l p ap ba ou l. Ou konprann? Li p ap ba w reyalite a. Paske li wè, a ide sa w gen nan tèt ou a, demen si Dye vle ou ka rive fè yon pil bagay avè l. Ou konprann? Ou ka rive reyalize yon pil bagay avè l ke li menm li p ap janm ka fè. Pafwa l gen moun nan, pafwa l gen moun nan, se egri l egri, pafwa lè l wè ou gen yon bagay ou pral fè epi w jis. di l sa, epi li menm li wè l pa ka fè l. Ou konprann? Li wè l pa ka fè l, li egri. Li di w non, dekouraje w, l kraze tout manm ou. Paske l wè l ap bon pou ou. Ou konprann? Nou menm nou pran nan ti sèvèl. Ou konprann? Nou menm Ayisyen yo, ti sèvèl poul nou genyen. W ap wè yo antre kwè fo kòb. De kèlkeswa ti bagay ki pase sou rezo a, depi se bay zen pou yo fè anpil vi, yo konnen moun ap pataje l, yo toujou poste l. Mwen m pa gade yo. Mwen m pa gade yo. Mwen m pa gade zen mwen menm. M jis kreye pwòp objektif pa m. M kreye pwòp afè pa m. M pa gade zen moun, m pa poste zen moun mwen menm. Kèlkeswa videyo moun ta wè m poste sou chanèl mwen ki se Wilink Officiel. M pa di w pataje videyo m. On moun ki avè m ou wè l, ou ban m respè avè l, ou ban m respè. Ou pa ban m respè, kite l. Ou ka fè nenpòt kòmantè ou vle. Si w pataje l, ou pataje l kòm ou wè l. Pa bliye non pa m se Wilink Officiel. Se yon reyèl plezi jis pandan m ap fè ti mache epi lide a vin nan tèt mwen, m di ban m fè ti videyo sa a epi pou m ka fè kèk moun konprann kèk bagay e m tou chita m fè ti videyo a. Men ki bò m ye, men ki bò m ye. Nan yon pakèt raje, m ap mache, ou konprann. Pa bliye non an se Wilink Officiel, yon ti jèn k ap viv Brezil byen kèk tan. Rete branche pou yon lòt pwochen videyo. Nou konnen se sou chanèl sa nou ka jwenn bon ti dejan konsèy sa yo. Menm si ke nou pa jwenn avè 100 pou 100, paske se lòm nou ye fè nou fè erè kanmenm, m panse a 70 pou 100 w ap jwenn yon bagay ke ou renmen nan sa m di yo. Pa bliye pataje videyo sa si ou vle, kòmante si ou vle, gade videyo sa jiska lafen si ou vle. Non pa m se Wilink Officiel.